Enfòmasyon, madam, mesye, aksyon sa Naomi Osaka, entènasyonal jwez de tenis japonèz la, dorijin ayisyèn nan, rive poze la, anpil moun vrèman sezi paske yo pa t panse se li menm ki te kapab di yon bagay konsa. Naomi Osaka pa rive mete dlo nan bouch li pou l mande avèk peyi Lafrans sou kont X li ki se ansyen Twitter pou l ranbouse peyi Dayiti lajan endepandans lan yo te fè l peye a. Humm! E rezon ki pèmèt Naomi Osaka rive lage l san filtè konsa, se nan kad yon depite ewopeyen fransè ki rele Raphaël Glucksmann rive mande peyi Lèzetazini Damerik pou l kapab remèt Statue de la Liberté ki twouve l nan New York City a. Men pou kiyès Statue de la Liberté a ye? Èske vrèman se pou peyi Lafrans oubyen peyi Lèzetazini Damerik oubyen yon lòt peyi ki twouve l nan kontinan ewopeyen an? Men gen moun ki di yo pa bezwen konnen. Ke Lafrans, ke Etazini, yo se 2 vòlè. Ya degaje yo. E tout moun konnen bagay sa te fini trè mal pou peyi Lafrans. Men aksyon sa Naomi Osaka rive poze la, li gen plis enpòtans pou yo menm. Men se konbyen kòb Ayiti te rive bay Lafrans? Lajan prezidan Aristide te mande Lafrans lan, èske reyèlman se kantite kòb sa li te ye? Oubyen yo gade nonb de ane ki pase yo, yo evalye l si kòb la t ap travay, men konbyen l t ap ye? E konbyen kòb prezidan Aristide te rive mande pou Lafrans bay? Èske se prezidan Jean Bertrand Aristide ki te rive premye mande kòb la? Madam, mesye, ou pa t mande n koze, men se nou menm ki vin enfòme w. Nou mande w chèche yon chèz, rale l chita. Nou pral kapab ba w tout detay sa yo e pataje avèk ou lòt enfòmasyon. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou laktyalite dans le monde. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koze yo anpil. Humm! E jan nou te anonse w sa, madam, mesye, Naomi Osaka rive poze yon aksyon tèt chaje ki montre ke li gen san ayisyen k ap koule nan venn li. Li se yon patriyòt. Men kiyès Naomi Osaka li menm li ye? Naomi Osaka se yon jwez de tenis. Nasyonalite l japonèz. Men dezyèm nasyonalite l se ayisyèn. Rezon, manman Naomi Osaka se yon japonèz e papa l se yon ayisyen. Naomi Osaka ne le 16 octobre 1997 à Osaka. Elle est âgée de 28 ans. L ap viv nan peyi Lèzetazini Damerik depi 3 zan. Li te kòmanse karyè pwofesyonèl li nan ane 2012. Wi, li fèt nan peyi Japon. Poukisa li pa pote sinyati papa l? Rezon ki pèmèt aske li pa pote sinyati papa l, se paske nan peyi Japon, selon lwa peyi a, kèlkeswa etranje ki rive fè yon pitit ak yon japonè oubyen yon japonèz, se sinyati papa l l ap pote. Ebyen madam mesye, san pa konn trayi san, menm lè ou wè yo ap batay chak jou, e sa klè, si w ap fè yon kout pye, ann al nan Labib, kote te gen de Ebre ki t ap batay, yonn te vle tiye lòt la, ebyen Moyiz, ki te wè mizè lòt la t ap pase, li te rive pran defans lòt la. Ebyen, madam, mesye, bagay la te vin oblije rete pou Moyiz, paske lòt la di, Ou pa t dwe fè frè m sa ou rive fè l la. Naomi Osaka pa rive mete dlo nan bouch li madam mesye, pou l te kapab pale ak peyi Lafrans, men pli presizeman se aprè depite ewopeyen fransè a ki rele Raphaël Glucksmann, oubyen ou kapab di nan lang anglèz la Glucksmann, te rive fè yon deklarasyon kote li mande peyi Lèzetazini Damerik pou l kapab remèt Statue de la Liberté ki twouve l New York City a. Sa vle di, Statue de la Liberté a, li pa pou Etazini. Se pran Etazini te pran l, oubyen gen moun ki kapab di se vòlè li te rive vòlè l. Si w wè ou kapab mande l nan fason sa. Madam, mesye, gen anpil Ayisyen ki rive fè konnen yo felisite Naomi Osaka pou santiman patriyotik sa li genyen an. Yo pa gen pwoblèm pou Lafrans ta remèt lajan yo te fè Ayiti peye a. Si yo remèt li, yo t ap kontan anpil. Men, se pa fòm moun de nos jours sa yo. Fòm politisyen sa yo ki pa gen kolòn vètebral pou peyi Lafrans ta vin bay li. Olye ke se fòm moun sa yo Lafrans ta vin bay lajan an, pito li poko janm bay li. Si l ta deside remèt li tout bon vre. E yo rive pran plizyè egzanp, tankou kòb Petwo Karibe a, kote peyi Venezuela te antre Ayiti nan yon pwogram pou l te kapab jwenn lajan pou fè devlopman nan peyi a. E lajan sa madam mesye, li gaspiye, pa vrèman gen absoliman anyen ki te rive fèt. E finalman, bagay sa te fini trè mal pou pèp la. Men se konbyen kòb peyi Dayiti te rive peye Lafrans pou endepandans lan? Ebyen n kapab di madam mesye gen moun ki te rive fè konnen peyi Dayiti te bay 150 000 fran avèk yon kantite lò pou yo te kapab rekonèt endepandans li. Men ou pa ka fin bat yon moun, ou menm ki fin bat li, se peye ou peye l ankò pou l rekonèt endepandans ou. Non sa pa fèt. Libète, yo pa bay bagay konsa, se pran ou pran l, avèk pwòp otorite ou. Selon enfòmasyon madam mesye, Prezidan Jean Bertrand Aristide te rive evalye nonb dane ke kòb la genyen nan men Lafrans. Ebyen li te rive mande 21 milya 685 milyon 135 611,48 dola. E lè prezidan Jean Bertrand Aristide te rive mande lajan sa, se te nan ane 2003. Li te vle fete fèt endepandans lan nan ane 2004. Kounye a pran 2004 a rive 2025, nou pa ka nan di 21 milya 685 milyon 135 611,48. Non. Sa vle di si n ap pran nonb dane kòb la gen toujou la, i pa menm jan madam mesye. Kòb la ogmante. E selon enfòmasyon madam mesye, prezidan Jean Bertrand Aristide se te premye moun ki te rive mande peyi Lafrans pou l te remèt li kòb la. E aprè prezidan Aristide te fin fè demand lan, de tanzantan, peyi Lafrans pa bò kote pa l, li pran yon djigèt. E n te gade mesye Edgar Leblanc Fils te ale nan l'ONU, li te mande kòb la. E gen anpil Ayisyen ki kontinye ap mande kòb la. Ebyen nou vin jwenn Naomi Osaka, li rive lage l san filtè sou kont X li pou l mande peyi Lafrans pou l remèt Ayiti kòb li te fè l peye pou endepandans lan. Madam, mesye, se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou pou n te kapab enfòme w. N ap mande w rete konekte avèk paj la. Nou pral kontinye chache plis enfòmasyon pou n vin enfòme w. N ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.